Bonjou, bonswa, byenveni nan yon nouvo videyo. Jodi a nou pral prepare yon ti losyon extra pous oubyen yon tonik kapilè, ok? Ou menm ki bezwen debloke pous cheve w, ebyen m ap di w ret gad videyo sa jiska lafen. Jan ke ou wè la, n ap itilize de engredyan, n ap itilize jenjanm, mwen deja kale l, mwen lave l. E konsa tou n ap itilize po zonyon. Si w vle itilize zonyon nò, zonyon an, ou kapab itilize. Men lè w itilize sa, sa gen plis pwopriyete, e konsa tou sa ap gen mwens sant, ok? Kounye la, kisa ke mwen fè anvan? Sa se lè mwen kale zonyon ke pou m fè manje, mwen sere po yo. Apre sa, avan ke mwen itilize l, kounye la, mwen te deja lave l. Mwen lave tou le de, ok? Apre sa, n ap bezwen 8 ons, 8 ons dlo, ok? Men mwen mete yon ti kal anplis paske nou pral bouyi l. Kisa ke m ap fè kounye a? Sa ke mwen pral fè, m ap mete yo, m pral mete yo bouyi, ok? Kounye la, bon, m ba w ti non. Mwen pral mete l bouyi, ok? N ap mete po zonyon an nan yon chodyè. Apre sa, kantite jenjanm n ap mete a ap depann, ou wè. Tankou mwen, nou p ap graje l. Paske sa se yon tonik k ap fèt diferan, nou konn wè m konn graje l, ni pou fè lwil. Men sa li menm, n ap fè l ti moso. Jan ke w kapab, ok? Sa kantite jenjanm n ap itilize ap depann. Apre sa, m ap di ou menm si w gen po irite, po sansib, e remèd sa pa pou ou, ok? Gen lòt remèd ou kapab fè. Oubyen ou kapab plis itilize l nan lwil. Menm lè tou m ap di nou sa pa grate, ok? E pou sa, mwen itilize l ti moso. Kounye la, kisa ke nou pral fè kounye la, ok? Non, mwen pa itilize tout paske m pa fè anpil, ok? Kounye la, apre sa nou wè li deja nan chodyè, ok? Kounye la, n ap bezwen 8 ons dlo. Li gen yon ti kras anpil, sa se lè l bouyi, nou konnen li pral redwi, men sa ke nou bezwen se 8 ons, ok? Sa se dlo pòtab, menm dlo ke nou bwè, nou achte pou nou bwè a, se avè l n ap fè. Paske se yon tonik ke nou pral fè, ok? Kounye la, kisa ke n ap fè? N ap mete l bouyi nan dife ki lan, dife ki ba anpil. N ap kite l bouyi pou 5 minit. Lè l fin bouyi pou 5 minit la, n ap kite l frèt avan ke nou koule l, ok? Kounye la, mwen pral mete l sou dife. Sa se lè m mete l sou dife a. Ok, sa se tonik la, ok? Sa se tonik nou te prepare jenjanm ansanm avèk zonyon. Si se premye fwa ke w vini sou chanèl la, ebyen m ap di w abòne, like. Ok, sa se challenge extra pous ke nou ap fè. Prensipal engredyan n ap itilize pou nou grandi cheve nou, se jenjanm ansanm avèk zonyon. Nou prepare de lwil deja, de lwil zonyon avèk jenjanm. Apre sa, nou prepare yon lwil idratan avèk lòt trètman ke nou prepare, ok? Sa se yon tonik ke nou prepare pou challenge extra pous la. Ou menm ki bezwen grandi cheve w, debloke pous cheve w, ebyen m ap di w abòne, kontinye challenge la. Menm lè w potko kòmanse l, ebyen ou kapab kontinye, ok? Sonje ke challenge la fini le 5 mas, ok? Kounye a, lè m fin prepare sa, m pral di nou fason ke nou pral prepare l. Ret gad videyo a jiska lafen, ok? Kounye a, kisa ke nou pral fè? N ap bezwen yon veso pou nou koule l, ok? Pou nou kapab koule l. Sonje ke jan ke mwen te di nou pou nou prepare l la, ok? Li gentan frèt, li gen nenpòt 5 a 6 è de tan depi ke mwen te etenn dife a, ok? Nou te kite l bouyi pou 5 minit. Apre sa, n ap bezwen resipyan pou nou kapab mete tonik la, ok? Tonik la, nou pral pou nou kapab itilize, n ap bezwen de ti boutèy, ok? Paske m pa kwè l ap sifi pou nou sèl. Men m te mete dlo pou de, wi. Ok? Apre sa, kounye la, kisa ke nou pral fè? N ap pral vide l la, ok? Nou wè ke mwen koule l nan yon paswa, e pa vre? Sa se yon ti boutèy konte gout oubyen yon ti boutèy gout jan ke nou bezwen rele l, sa se yon ti boutèy atomizatè. Sa nou konn wè l deja, ok? Men lè nou koule yon tonik nan paswa, ti boutèy sa yo konsa nou pa kapab itilize atomizatè a, l ap bouche. M ap itilize sa anvan, apre sa, sa k nan sa, m ap vide l la, e konsa ke m ap fè l. Paske n ap itilize l senpleman pou rasin cheve. Avè sa, li pi fasil pou fè aplikasyon nan rasin cheve. Ok, sa se yon ti boutèy 4 ons. Kounye la, kisa ke nou pral fè? N ap bezwen bagay konsa, oubyen si w gen youn ki pi piti tou, li ap pi fasil, ok? Gen ti piti nan yo. Apre sa, kisa ke m ap di nou de tonik la? Si ou menm, ou pa gen friz pou konsève tonik sa, kisa ke w ap bezwen? W ap bezwen yon konsèvatè, ok? Yon bagay ki pou ede w konsève l pou li pa gate, pou li pa gen move sant, move odè. Ou kapab itilize yon konsèvatè, sa ke w gen, ok? Kantite ke w ap mete, sa ap depan konsèvatè ke w ap itilize a. Men mwen menm m ap itilize l nòmalman konsa paske m ap mete l nan friz. Men si w pa gen friz, fò w itilize yon konsèvatè. Ou pa gen aksè a yon konsèvatè, w ap prepare l chak lè w pral lave cheve w, w ap mete l yon jou anvan oubyen 4 èdtan anvan ou fè masaj pou 5 minit, ou mete l nan rasin cheve a. Sa se pou grandi cheve nou n ap itilize l, ok? Kounye la, m ap kòmanse, ok, n ap kòmanse pou nou kapab koule l. Sa se bon. Genlè m pa byen mete veso a. M pa byen mete, ok. M ap vide l tou piti pou l pa fè anpil dega. Sonje ke lè n ap vide l konsa, ti boutèy a gon ti boutèy gout li, ok? Nou pa ka twò plen l pou l pa ka bouche, pou l pa jete aprè. La li deja bon, ok? Sa se premye ti boutèy la sa, ok? Sa se premye a sa. Sa se dezyèm, ok? Sa li menm li pi fasil, bouch boutèy sa pi gran. Ok, sa li menm li fè youn edmi, ok? Menm lè ke mwen te mete dlo, m panse m te mete 8 ons dlo avè yon ti kras ankò, paske yon ti kras plis, paske m te pè paske m te mete m te fè de ti boutèy sa yo plen. Aprè sa mwen te kite l bouyi pou 5 minit, genlè ti kras m te mete a okontrè li vin pi sèch, ok. Nou te fè dega avèk ti tonik sa. Ok, n ap netwaye, byen netwaye. Ok, sa se tonik zonyon ansanm avèk jenjanm ke mwen prezante nou la, ok. Sa se ti tonik la. Kòman nou pral itilize tonik sa? N ap itilize l nan rasin cheve nou, ok? Nou wè? Kisa ke n ap fè? N ap pran ti gout, ok? W ap peze ti sa, apre sa, pou li kapab absòbe l, lè w lage l, l ap tonbe nan rasin cheve a. Kisa ke mwen pral fè kounye a? Mwen pral itilize l nan rasin cheve m senpman, ok. An nou di nou nan fen challenge nan, ok? Nou nan fen challenge nan, ok? N ap kontinye challenge nan. Poukisa mwen prepare tonik sa? Nou wè se rache mwen rache l, mwen pa graje l. Apre sa, anvan ke nou kontinye, m ap di nou konsa, tonik sa pa pou moun ki gen po tèt irite. Si w gen kap li bon wi, li bon pou moun ki gen kap wi. Paske ni zonyon an, ni jenjanm nan yo ede w. Paske sonje ke jenjanm nan bon pou moun ki gen po grès, li yon antimikwob, l ap ede w netwaye po tèt ou. Men si w gen po tèt irite, m ap konseye w mete l menm jou w pral lave a. Si w pa santi l grate tèt ou, mete l menm jou w pral lave a, ok? Men pa itilize l chak jou si w gen po tèt ou ki irite, ok? Itilize lwil la, prefereman itilize lwil la lè w pral lave cheve w. Kòman mwen pral itilize tonik sa? Mwen di nou challenge nan ap fini 5 mas, ok? Jodi a nou 9 fevriye, ok? Rete mwens ke yon mwa. M te kapab di konsa, ban mwen rete yon 26 jou, yon 26 jou konsa oubyen yon 25 jou, paske sonje ke, m pa sonje konbyen mwa fevriye a, konbyen jou fevriye a pote, sonje fevriye a pa pote 30 jou, ok? L ap fini 5 mas. Kisa ke mwen pral fè? Nou nan fen challenge nan, nou bezwen pou cheve nou grandi kounye la, gade. Challenge sa m ap di nou se pap, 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 ok? Nou pral chouchoute cheve nou. Gade, nou pral, se kòmsi nou pral lage yon degidon la nan rasin cheve a pou nou estimile pous cheve nou, ok? Kounye a, kòman ou pral itilize tonik sa? Tonik sa w ap itilize l chak jou. Ou kapab itilize l chak maten. M ap konseye nou lannwit, nou pa mouye rasin cheve nou lannwit. pou l pa ban nou kap, pou l pa ban nou lòt bagay nan po tèt nou, li pa bon. Ok, kounye a men ti lwil la ou ka toujou pase l nan rasin cheve w lannwit, men sonje ke lwil la, po tèt ou p ap absòbe rapid, menm jan avè dlo, li p ap seche, ok? Lwil la li menm ou kapab itilize l 2 a 3 fwa. Sa n ap itilize l chak jou. M ap itilize l chak jou pou jis dènye jou challenge nan ki se 5 mas. Ok, apre sa nou pral kòmanse mezire cheve nou. Sonje ke m te di nou nan challenge nan gen sipriz, ok? Nan challenge nan gen yon sipriz ke n ap vin avè l. Ebyen m ap di nou dja, ok? Kounye la, se konsa ke n ap itilize l. Chak jou m ap mete l nan rasin cheve m. Apre sa, m ap fè masaj pou 5 minit. M ap fè yon lòt videyo, wi, pou m kapab montre nou jan ke mwen menm mwen mete l. M pa fè videyo a kounye a paske l deja lannwit, limyè a pa twò nòmal. Men m panse ke depi se lè m ka fè yon lòt videyo. Epi tou m pa vle videyo a twò long. M ap fè yon lòt videyo pou m montre nou kòman ke mwen itilize ti gout sa, oubyen kòman pou itilize l. Chak jou m ap itilize l. Chak jou, ok? Pou dènye jou sa yo, 20 epi jou k rete nan challenge nan, m ap itilize l chak jou paske nou bezwen pou cheve nou grandi, ok? Sonje ke cheve a te mezire 23 santimèt. Mwen te di nou mezire oubyen fè yon foto oubyen yon videyo. Konsa tou, m ap di nou ke, ok, mwen sou Instagram, mwen sou Facebook, ok? Ni sou TikTok, Angina Davilma sou TikTok, Angina Davilma sou Facebook. Konsa tou mwen gen yon gwoup Angina Afro sou Facebook. Apre sa sou Instagram, Angina Afro. Apre sa m ap di nou, ok? Ou kapab voye foto sou Instagram oubyen sou Facebook. Fè foto pou nou kapab wè jan w ap evolisyone ansanm avèk challenge, ok? Sa se sa nou pral itilize, ok? M ap mete l nan yon fwi. Konsa m ap di w, konsa tou ou kapab mete yon konsèvatè ladan, ok? Nou wè kòman ti koulè a te chanje, ok? Challenge sa pou sa n ap kontinye. Ou ki bezwen grandi cheve w, cheve natirèl, ou bezwen fè cheve w long, cheve w pouse. Ebyen m ap di w konsa, challenge nan se pou ou, ok? Si w poko, bon wè, si w poko kòmanse, ou mèt neke prepare sa, aprè sa mete l chak jou nan rasin tèt la. Senp sa, ok? Prepare l. Aprè sa, m ap di nou nan yon mwa n ap wè rezilta. Ou menm ki gen bò tèt kale, ebyen sa se resèt la sa. Cheve w pa grandi, se resèt la sa. Ok? Cheve w pa pouse, cheve w ap kase, sitou moun cheve w ap kase, cheve w ap rache, li pa vle pouse, men resèt la. Ok? Antouka, si w te jiske la w gade videyo a, mwen di w mèsi anpil, abòne, like, ok? Sa se chanèl Angina Davilma. Kote w ap jwenn bon jan ti lwil, trètman, tonik pou kapab grandi cheve w, pou cheve w pouse. Pou kapab gen yon cheve an sante. Mèsi anpil paske nou rive jiske la.